Nou mande pou Komite Sanksyon ki etabli pa rezolisyon 2645 ak 2653 Konsèy Sekirite Nasyonzini an kòmanse fonksyone. Paske nòmalman pou mezi sa a ke kèk eta, ke kèk peyi te pran inilateralman kapab jwenn sipò dwa obligatwa nan kad entènasyonal la, aksyon sa yo se premye etap pou ede otorite ayisyèn yo retabli lòd nan peyi yo. Sepandan, apèl otorite ayisyèn yo te fè pou l ta genyen, pou l ta te fè pou kreye oubyen pou mande sipò pou l ta kreye yon fòs militè solid ki ta ka pèmèt Polis Nasyonal Ayisyèn nan konfwonte nan pi bon kondisyon òganizasyon kriminèl sa yo ki jodi a kontwole ant 61 a 70 pousan Pòtoprens. Rezolisyon sa a ou demann sa a poko jwenn repons e ki simen anpil ensekirite ak ajitasyon pou yon pèp ki sèlman reklame dwa pou l viv an pè. San èd sa a, nou ka sèten n ap kontinye ap plenyen sou soufrans ke gouvènman ayisyèn nan ap pase. Gouvènman ayisyèn nan fenk pibliye yon apèl pou yon konsensis de yon tranzisyon enklizif ak eleksyon transparan, byenke tout otorite politik nan peyi Ayiti yo poko reponn pozitif a demann sa a. Komite kominote sa a ta dwe defann apèl sa a e elaji pou li ka fè premye etap la nan direksyon pou yon dyalòg nasyonal ki pral pèmèt mete fen oubyen rive a yon pwopozisyon de yon sòti otantik de kriz ayisyèn nan. Bò kote pa nou, nou repete Repiblik Dominikèn ap kontinye ofri tout sipò ki nan men l, ki nan men nou. Men, solisyon pou yon pwoblèm grav konsa pa nan men nou. A las organizaciones criminales que hoy día controlan entre un 60 y un 70% de Puerto Príncipe.